M salye tout moun an jeneral, tout fanatik Super Roi Loto. Finalman, n ap eskize mwen pou reta ke m ban nou, ke m pa lage moman sa yo. N ap eskize m pou sa, paske m konnen gen anpil fanatik ki soufri. Men jodi a la nou vini ak yon bèl kalkil e nou pa pote anpil boul pou ou zanmi m. Nou pote sèlman 4 grenn boul pou ou zanmi m, pou jwe pou fè kòb zanmi m. Aswè a la nou pral kraze bank. Nou pral met tèt nèg yo cho. Anpil pwoblèm aswè a la paske nou pral fè anpil lòbèy aswè a la zanmi m. M ap di tout fanatik mwen yo, sa n ap fè pou nou. Fason ke ou kapab ede nou, se abòne ak chanèl la, pataje videyo a pou zanmi w fanmi w jwenn li pou l fè kòb tou zanmi m. Lè sa m panse n ap viv pi byen. Lè sa nèg bank yo pap ap sispann pran kòb nou. Lè sa fò n fè yon bagay tou. Depi n ap jwe a Super Roi Loto zanmi m. Si w pèdi yon tiraj, li difisil pou w pèdi yon lòt tiraj. Paske nou menm nou la pou genyen zanmi m. Nou gen premye grenn konminezon nou la zanmi m, eskize m, ki se 53. Se yon boul ki gen anpil pwobabilite aswè a la zanmi m, pou l sòti. Anpil pwobabilite pou l sòti maten aswè a la. N ap eskize mwen pou tout reta ke m ba nou. M konnen nou soufri anpil, men n ap eskize m pou sa, paske m konnen ke depi m pa lage nou pèdi. N ap pèdi. Sa ka rive nou pa pèdi chak jou, men nou pa ka pa an pèd. Men zanmi m aswè a la nou pral rekipere kòb sa yo. Nou gen dezyèm grenn konminezon nou, ki se 98 zanmi m. Se yon boul pou n veye trè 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 pre. Paske grenn boul sa aswè a la, dòmi deyò l difisil anpil zanmi m. Difisil anpil anpil zanmi m. E twazyèm grenn konminezon nou ki se 95 zanmi m. Nou gen 95. Se yon grenn boul ke m ta vle jwe pou plis kòb. E m konseye nou tou jwe l pou plis kòb. 95. M konseye tou nou pou nou jwe l pou plis kòb tou. Asireman boul sa sipoze tonbe New York aswè a. Men jwe l de bò zanmi m. New York, Florida. E pou de tiraj m bay boul. Men asireman boul sa sipoze tonbe New York. Nou gen 31. 31 son boul ke m panse ke tap sou sòl la deja. Se domaj nèg yo kenbe boul la, yo poko ka vle bay li. E m bouke jwenn boul sa nan kalkil mwen. Bouke jwenn grenn boul sa nan kalkil mwen zanmi m. Aswè a la nou pral gade aksyon l pral fè. Kòman l pral vide kò l. Kòman fanatik yo pral fè kòb aswè a la. Aswè a la nou pa ka pèdi. 100% genyen. 100% bingo. 100% kraze bank. E n ap kore 79 mwen. N ap kore 79 mwen. Se yon grenn boul m mete espesyalman pou Florida. Dèfwa bagay yo fè chanjman tou. Paske nou konnen gon kominikasyon zanmi m. Dèfwa bagay yo fè chanjman. Men grenn boul sa nou ta sipoze kore l pou mwen Florida. E m ap di tout moun mèsi. Tout moun ki swiv videyo m. Tout moun ki pataje videyo m. Tout moun ki abòne m, ki like mwen. E n ap kwaze pita nan yon lòt videyo zanmi m. Bòn chans a tout.